Lè w wè yon foto Anie Alerte, yon videyo Anie Alerte, ki imaj ki monte nan panse w? Mwen menm, mwen wè yon package, mwen wè yon anbasadris de la culture, mwen wè Zile, mwen wè Zile Band, mwen wè Zile Boutik, se tout sa ki monte nan panse m. Avan menm mwen wè atis la, Anie Alerte, èske m fè manti? Zile Boutik, Zile Band, n ap pran direksyon, nou prale nan sid. Nou fin fè yon bèl tourne nan nòdès ak nòdwès, kounye a nou prale nan sid. Lè nou rive nan èpòt Okay la kounye a, Ti Papi a te deja ap tann nou paske li fè soup la, li fè trepye, li fè anpil bèl travay, valiz, ti panye pou Zile Boutik. Gade, li ba nou tout bagay. Li te tèlman kontan ba nou. Gade Widline, Widline chita akayè l nan lakou èpòt la, epi l ap fè kontwòl. Mwen vle remèsye tout moun ki te la, ki t ap ede m pran machandiz yo. Nou pran tout machandiz yo nan men papi a. Gade, menm bout sak. Papi a fè menm sak pou moun kouche atè, sa nou rele nat la, pou l voye pou moun Etazini. Li di, gade, se pou anndan boutik ou a pa manke anyen. Ti papi a priye pou mwen, l ban m benediksyon l, epi nou ale pou nou vini Gran Gwav.